gen la? M pa gen anyen non. Oh, menm lave m ap ba w. Ah, m bliye. Oh, sa w gen w lwen konsa? M pa gen anyen. M bezwen fè yon ti pale avè w paske sa fè kèk jou la m pa konprann ou non. M pa konprann ou. M desann anba a la e m ap pale avèk moun yo, yo di m menm manje ou pa manje e yo pa konprann ou menm. Mwen menm tou m pa t konprann ou, m panse ke kapab gen ti pwoblèm, ou konnen w gen mennaj. Ti pwoblèm de kè. Men, de jou an jou m wè w ap anpire, m pa konprann sa k pase. Esplike m, nou la e fanmi w nou ye, ou pa ka gen pwoblèm epi tou ou pa pale ansanm avèk nou. M pa gen anyen. Kòman w pa gen anyen? Non, pa fè sa. E sè m ou ye, pa vre? E sè m ou ye, ou fèt la. Mwen menm avè w la, se menm san nou ye. Nou nan menm kay. Nou viv depi tou piti ansanm. Si ou gen yon pwoblèm, m ap konnen. E nòmal, m pa ka pa konnen. Paske depi tou piti nou ansanm. Ou konn lè w byen, m konn lè w pa byen. Ou pa ka di m ou pa gen anyen. Non. Pa fè m sa. Pa fè fo sekrè. Ou wè si w gen yon pwoblèm, se avèk fanmi w menm pou w pale, cheri. Di m sa w genyen. Pale, hein. Ok, m pral esplike w sa m genyen. Ou konnen mwen menm avè Rico, e pa vre? Wi, m konnen sa. M konnen, m konnen w a Rico. Nan moman an la, gen anpil bagay k ap pase. M pa vle esplike moun yo. Men kòm ou pèsiste. Si w pa esplike nou, kiyès ou pral esplike? Kòm ou pèsiste, m se frè m ou ye tou. Nòmalman, si w gen yon pwoblèm la, e mwen pou esplike, e ti manman w pou esplike, pou nou ede w, si w pa esplike nou. Ou pral esplike yon moun deyò, moun deyò a li menm, e mal li pral pale w. Serye? Sa w gen la? Cheri, e koze l ap koze avè m? Bon m di w zanmi w lan pa bon moun baby. Ah, m pa bon moun. E koze l ap koze avè m? Wè si w kite manzè, ou gen 2 zan depi w kite a manzè. Mwen m gen 4 an depi m ansanm a manzè. Wè tout moman m a manzè, ou separe relasyon an fè 2. M pa konn bagay konsa non. Ou pran 2 zan nan 4 an m nan. Oh! Ou fè madivin ansanm avè l. Manman Rico di, hein. Bon, m panse omwen se kòmsi li madivin li t ap fè madivin a yon lòt moun. E pa ou menm li t ap mande pou renmen ansanm avè l. E sa k ap ba w pwoblèm konsa? Epi ou chanje Rico te gen premye mennaj Rico, li fè plan ansanm avè mennaj Rico a, li toujou ap pèsekite m. Li menm pran foto m, li fè kolaj ansanm avè lòt foto. Dènyèman m ale lakay li, li di m konsa ke li ban m 24 èdtan pou m renmen ansanm avè l. Oh! E si m pa renmen ansanm avè l, l ap lage foto yo. Maya. Maya pa wont ap vin rele m. Maya menm menm li pa gen nen nan figi l. Gen pwoblèm mwen deja. Se lwa ki fè Maya sa. Genlè lwa, lwa nan bitasyon ki fè Maya sa. Oh Jezi, di yon mo pou pitit gason m. E tout sa m fè, m ale lakay Rico, m esplike Rico tout bagay, Rico pa kwè m. Menm apèl mwen, Rico pa resevwa. Oh, sa w ap di konsa? Bagay sa yo vrèman domine m nan moman sa la. Ki bagay sa yo k ap domine w konsa epi tou ou pa janm pale ansanm avèk nou? Oh, 24 èdtan l ba w pou w pran foto, pou l pibliye foto w menn. E sa l di m. Oh. Sa vle di, ou al, ou renmen avèk ou al lakay li, manman l mande w renmen, ou pa vle renmen avè l, kounye a l di w l ap pibliye foto w. Wi, l ap pibliye foto m. Li fè foto kolaj ansanm avè lòt gason. E ou, e sa Rico di nan bagay sa? Rico pa kwè m, tout pale m pale Rico, Rico pa kwè m. Oh. Sa vle di ou di Rico sa, Rico pa kwè sa w di a? Menm telefòn mwen Rico pa pran. Sa vle di ou te ka fè yon gwosè manti sou konsa menm? Li di m li pa kwè manman li t ap janm fè yon bagay konsa. Non, men mwen menm m pa t ap kwè tou. M pa t ap kwè. Manman Rico pou l pran foto. Non, monchè. Fò w di Rico sa. Fò, kòm ou di m ou gentan di Rico sa, men. Rico pa kwè m. Rico jis panse se manti m ap fè. Rico pa kwè m. Fò n fè yon fason pou n fè Rico kwè. E ki fason w wè nou te ka fè l kwè la? Fò n fè yon fason pou n fè Rico kwè. Paske bagay la ka konsa, wè si w toujou rete konsa, pou l ap toujou menase w, chak tan l ap plede menase w pou l pibliye foto, l ap pran, l ap toujou vle pase w anba pye. Nenpòt bagay li vle fè w fè, l ap itilize foto yo pou l fè w fè yo. E m pa ta vle pou l lage foto, tout moun ap kwè. E non foto pa yon reyalite. Men sa nou pral fè, nou pral monte yon plan. Nou pral rele, m pral rele Rico, kòm li pa vle pran apèl ou, m pral rele l. M pral rele l, m pral konvenk li. M pral konvenk li pou l vin kote nou. Epi tou, pou nou menm, pou nou fè rès bagay yo ansanm avèk li. M eseye fè sa pou wè paske li pa reponn mwen. Wi, m pral rele l. Pa enkyete w. Sa k gen la baz? Sa k gen la baz? Te di baz ou kanmenm, m oblije baz ou kanmenm. Ou pa ka fache. Poukisa w fache? An ou oblije pase m lòd pou m pa ka pase? Fache? Ah monchè, ah. Fò m di w bagay. Nou pa ka ènmi poutèt yon fanm monchè. E de gason nou ye, sa w kwè? Nou pa ka ènmi poutèt yon fanm monchè. Monchè eskize m t ap mande w wi men. Padon m t ap mande w. Eskize pou kisa la? Yo, ou kalkile w non byen menn, sa w ap di a. Ou a kiyès w ap pale non? Ah monchè. Bon tann dat nou zanmi menn, kounya nou pral fache poutèt yon fanm. Ah, nou te zanmi. Ah monchè, sa w ap di konsa? Talè, ban m di w bagay. Kòman moun zanmi? Ah monchè, dwa tout nan tout. Pa gen sa menn, bon, w ap vin di m nou zanmi, nou bagay dat, kisa. Ban m fè w konprann yon bagay. Ou konnen m, talè, silans frè m. Ou rekonèt m renmen a Maya. Pandan m renmen avè l la, ou oblije avè l, ou pran tèt li ou avè l, pandan m avè l la, kounye a w ap vin di m zanmi, sa rele zanmi? Ban m di w, bagay la on jan, on jan. On jan, on jan, ou pa ka jwenn pawòl non. Sek, sek, sek. Sek, sek, sek. Konprann pou ta konprann. Sa m pral konprann la? Sa w pral met nan tèt mwen la pou m konprann la menm? Ban m di w bagay. Yo, bon, talè, ban m di w, kòman ou t ap santi w ou menm pou gen mennaj ou oubyen madanm ou pandan w avè l la, w ap fè tout sa w ap fè pou li, w ap fè tout sakrifis pou li, epi pou w vin konnen mwen menm pi bon zanmi w m avè l. Epi konseye w, nèg lè w bezwen konsèy se li k ba ou l, lè m bezwen konsèy se li menm ki ban mwen l, epi se nèg sa w vin konnen ki gen anviwon dezan avèk madanm nan. Kòman w t ap santi w menm? Mete w nan plas pa m kounye a. A? Mete w nan plas mwen. M ta swete w konprann sa. Pou pa pase jan w panse m nan m pa konsa vre menn. M gen dwa saj, m respekte moun. Bagay men w pa ka pran m pou egare monchè. Pa fè m sa menn. Men bagay la, bagay la gon jan l ye menn. Gon bagay w pa rann kont. Se. W ap bat pou jwe nan tèt mwen toujou. M rekonèt ke bagay la mal pase. Bagay la pa t sipoze te fèt konsa men. Men pafwa menn lè w se jèn menn e konn gen kèk pilsyon, kèk reyaksyon pa rapò a lanmou moun konn fè de yo. Anfèt, m te vle, lè m vin wè kòmsi m pa t sipoze fè sa e sa domine m anpil. Sa domine m anpil, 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 anpil. M vin sètoblije. M vin sètoblije kòmsi m chèche w pou m te ka mande w eskize pou sa k fèt la. Paske kilpabilite ap manje m chak jou. M bagay sa fè m pa dòmi, m ap plede panse chak tan. Kounya la, m te vin sètoblije chèche w. Wè nan chèche w, chèche w, m pa t lakay la. Se sòti m sòti e apèn m ap parèt la, m tou di bon, fò m pase bò ri lakay ou a. Epi, pandan m ap vin la, m tou kwaze ansanm avè w. Eskize m t ap mande w, men m t ap mande w. padon, sensèman, padon, paske m pa t atann ke bagay la t ap gen tout repèkisyon sa. Bon, anfèt, m pa t sipoze konsa tou. Men, m panse ke ou konprann lè e jenn gason, men, a jenn fanm, men, bagay yo konn jan konn vire, konn jan difisil. M pa konnen si w ap padone m. La sèl choz m ap di w, frè m, byen ke m vin konnen an reta, men li gen moun pou sa te rive, epi men nan moman ou avèk madanm li oubyen mennaj li a, li te konnen li te ka fè w mal, li te ka fè w mechanste. Donk, non sèlman mwen m pa gen kè sa pou m fè moun mechanste, men m pa gen pwoblèm pou m padone w. M tande w. M te ka di w pa kontinye fè l ankò, men m pap, mwen avè w, amitye nou pap ka kontinye. Ah. Bon, se te yon plezi, se te yon plezi pou m te wè. Frè, non, pa gen frè la ankò menn. Frè a pase. Ay, bay, tan pase menn. Ok menn, kontinye wout mwen. Se pitit gason. Yè swa m tande w k ap di matant mwen m se pitit pasyon. M pran mikwo pou m rap, pou w tande son m yo. Pou m te rive sou tè a w t oblije janbe pon yo. Ou pote m 9 mwa nan vant, pou mwen pase tout mati. Se nan mache chèche pou mwen ou pase tout lavi w. Nan kè m chak pa e pete. Jodi a se fèt ou. M vle konnen kijan m fyè tou. Ah bon, mwen wè w. Sa w gen? Kòman w fè rantre la? Pòt la te ouvè m antre. Kòman pòt la ouvè l rantre, ou rantre a? Wi, m vini. Men ou pa ka ap rantre lakay moun san w pa frape, ou pa rete la, ou pa gen moun la tou. Ok, dezole si m antre san frape. An sa pou w ap fin rantre a kounye a ou dezole? Non, paske se yon kote m konn abitye antre, donk. Men bon, ou pa gen dwa pou rantre la ankò. Tou aprann sa jodi a, ok? Oh, kote w pral la? Eskize m. Non, verite w deranje m la. Kote m vini, m bezwen pale avè w. Bouch ou la, ou ka pale, m ap tande w. M vrèman dezole pou sa k pase a. Sa k te pase w? Sa k te pase an te. Kanpe pi lwen pou mwen, silvouplè. Ou pa bezwen kanpe pre m pou pale. Se bouch ou k ap pale, se pa, e pa, e pa sou mwen w ap enspire pou pale. Pa ta bezwen tout agresif sa. Pale di sa w ap di a pou rapid, m gen afè m pral jere. M pa gen tan a pèdi. Ok. M dezole pou sa k te pase a, m konnen sa fè w mal, m te pwomèt ou ke m ap chanje, ou vrèman desu de mwen menm. Dezole, eskize m. M pa konnen si w ap padone m. Men, m konnen l fè w mal. Monchè, w konn sa k pase? Mèsi. Pou mwen menm ou pa t fè anyen pou w te menm vin mande m padon. Se gate w gate, e konsa w ye. Ya. Moun ki gate, li ne pou gate, sa se desten w. Se konsa w dwe pou ye. Ah! M pa renmen. Ou sonje w te di, ou sonje w te di m konsa, oh, pa gade sa k pase, bliye sa k te pase, ou bliye sa? Ebyen, e kounya? Sa w vle, sa w pral di m ankò? W ap jwenn lòt pou w di m ankò? Pa la egare a non. Pa la gwo soulye a non. Kisa w etidye? Pou w gen kè ou jwenn pawòl pou vin ban m la, pou vin, bon, ou rantre la kanmenm. Se. M vini pou m jis mande w eskiz. Zanmi w nan te di w konsa ke m te ansanm avè l la, e pa vre, manti l ap fè, e pa vre. Ah bon. Se sa w te sèlman te vin di? Ou pa vin fè manti sou zanmi m nan tou non. Ou kraze zanmi m tou. Kounye a w ap vin fè manti sou li. Se youn nan pi bon zanmi m te gen ki te egziste wi. Non, m pa t marye ak zanmi w lan, e manti l ta fè sou li. Kanpe sou sa. Prefere w pale yon lòt bagay, paske w ka enève m plis. Depi lè w wè nou te kite, nou retounen, kounye a nou tounen kite ankò. M pa t janm gen okenn moun ke m te wè aprè ou menm. Yon jwèt bwèt. M konnen w pa p janm ka padone m vre pou sa k te pase a. Men ann bliye sa k te pase dènye jou a. Se. Kòm m deja di w deja, se zanmi w lan ki. Wè a chak fwa w pale de zanmi m nan ou enève m. M konnen ke l ap toujou ret nan tèt ou, w ap toujou kanpe pou zanmi w lan. Paske m gentan fè erè a deja. Se konsa. Men, M vini, m sot jis lakay mwen, m vin mande w padon, jis poutèt ke m te ka ekri w nan telefòn, m te ka pran lòt nimewo m ekri w, men m jis vin lakay ou a pou m wè ke si w te ka padone m vrèman. Paske m konnen sa m fè a, li pa bon. Je nou chèch. Rico, tanpri Rico, padone m. Rico. Rico, sèlman ou menm m te wè kòm nèg m te renmen wi Rico. M pa t janm renmen lòt moun ankò non aprè ou menm. Ou tande yon pwovèb ki di granmoun yo konn di, lè koulèv fin pase w ap swiv tras. Tras sa a, ou p ap janm jwenn li ankò non cheri. Men lè w ap di jan de bagay sa yo non Rico. Machè, ou konn tande, ou konn sa k pase? Ni grimas w ap vin fè devan m la, ni pawòl w ap vin ban m la, ni kesyon zanmi m, regrèt, radòt w ap vin ban m la, pa gen youn ki travèse m. Deja m te gentan pran pawòl deja. E se pwoblèm sa nou gen, lè nou wè yon moun saj, nou wè moun nan respekte moun, nou pran l pou egare. Se tanperaman m ki konsa. Donk se edikasyon mwen resevwa. Kounye a w panse ou pral vin sansibilize m avèk ti pawòl ou pou pran m la. Machè, ou konn sa k pase? Ou gentan fè twòp tan la. M plis anvi wè w pa la ankò. M plis anvi wè w deyò lakay mwen an. Pase, e, wè, silvouplè, pa janm met pye w la ankò. Ou a dèvè moun ki fè w rantre la, m ap fè desepsyon. M pa bezwen di w pou ou menm kòman m ap met ou deyò. Rico, padone m, Rico. Yo men, ou konn ou fè m vin, ou fè m ap, ou ap fè m rayi w plis. Rico. M pa ka, m pa wè, m pa ka wè makak sa w ap vin fè la non. Ou pa konn sa w fè, ou pa konn tenten w fè. Konn w ap vin kriye la. Ale, chache wout ou. Ou konn kote w te rantre, fè sa pou mwen, tanpri. Ou deranje m. M gen bagay mwen m pral fè la. M okipe menn. Mwen okipe baz, mwen okipe. Se desepsyon sa yo w ap fè m, Rico. Rico, tande m non. Ou gaspiye jounen m la ou menm. Padone m, Rico, tande m non. Ou gaspiye tan m la. M pa gen anyen m ap tande nan men w ale, pa pèdi tan. Se yon tan w ap pèdi la pou granmesi baz. Ah! Machè pou mwen te wè la tande. Vin mande Rico padon men se pa se desepsyon Rico fè m. Kiyès sa? Nadia. Oh, ou mèt antre wi. Bonswa. Oh, bonswa Nadia, kòman ou ye? Mwen anfòm, e ou menm? W ap chita? Mwen wi, m ap chita wi. Ou bèl wi. Mèsi. Kòm m te ba w 24 èdtan pou te renmen avè m. Ou vini la, e renmen ou vin reponn mwen? Wi, mwen vini wi. Byen kontan sa. Se sa m t ap chèche. Ou konnen w te ban m 24 èdtan epi tou. Daprè jan w te pale ansanm avè m, m pa vle pou lage foto yo, pou tout fanmiy mwen wè foto yo. M dakò kounye a. Oh, pa gen pwoblèm, ou wè sa m t ap chèche. Se sa m t ap chèche. Byen kontan. Men poukisa se ou mwen menm ou chwazi menm? Paske antanke mennaj pitit ou. E menm lè ou te vini la Rico a, je m te gentan sou ou, m te gentan tèlman renmen w, m te gentan apwouve w sa, jis m pa t ka kite lanmou yo pèdi. Tout lè ou wè m te pouse do w la, ou te ale a, tout sa e te lanmou yo. Ah bon? Paske m wè ou se yon bèl timoun, m wè m ka fè wout avè w. Jis, bon, si m te ka menm egzile Rico menm, pou m te ka gen w pou kont mwen nèt, li t ap bon pou mwen. Paske m renmen w. E m ap fè yon jan m ap egzile Rico jis pou m ka gen yon sèl pou mwen menm. Epi m wè tou, chak w ap pale avè m, w ap pale de Rico, Rico. Ki Rico? Rico pitit ou? Men w te konnen se mennaj mwen Rico ye. Ou te gen dwa, ou te gen dwa renmen Rico. Epi mwen menm m te gen dwa renmen, mwen ki pou gen w, mwen ki pou te ka posede w. M pa ta swete lè m ap pale avè w ankò pou w ap Rico, Rico. Olye de Rico w ap, e non m pou t ap lonmen. Rico pa la ankò, se mwen ki nan plas la. M ta swete w bliye non Rico sa, efase non sa, ou pa janm sonje non sa ankò. E mwen menm, lè m ap pale avè w, e mwen menm non m pou ap lonmen. Se tankou Rico pa t egziste menm, e mwen ki egziste pou ou. Panse kounye a la, e plis avè m pou ap panse, se plis de mwen pou ap pale, ou t ap di bebe, cheri, amor, m panse plis mwen menm pou t ap di bagay sa yo. Mwen chak tan w ap pale w ap Rico, Rico, bliye bagay Rico sa. Rico! Rico vini non, m kwè w tande tout sa k t ap di yo. An, ou panse lè m vin di w m dakò a se t on bagay reyèl li te vle? Men m te vle Rico tande tout sa w konn ap di m yo, m te vle ba Rico prèv. Rico pa janm konn kiyès ou ye, jodi a l ap resi konn kiyès ou ye. Oh! Madiv. Ah, e konsa w te ye la, Nadia? E konsa m te ye menm wi. E konsa m te ye menm. Ou pa bezwen fè je chòch la. An, ou antre la. Ou antre la, ou antre la pou vin pale avè m e sa w vin di m, Nadia? Wi, m dakò. M dakò fè madivin avè w jodi a. Ki kote la? Oh, Rico, e bò te la, Rico? Bò te la? Rico, tande jan l vin akize m, ou wè? Ou wè jan l ap akize m, Rico? Akize de kisa? Ou tande sa l ap di m yo, e pa vre non, Rico. Ah bon? Se pa vre non sa lap di yo. Si nou pat pase dèyè yo byen tap fè nou tout bagay yo. Ebyen, Ou te la Rico te okouran de tout sa kap pase la. Sa ap di m konsa men se manman w kap mande l renmen. Mwen menm bagay sa. Bagay sa te sonnen nan zòrèy mwen yon fwa deja. Nou retounen a bagay sa nan zòrèy mwen ankò men. Non. Kèt men ba m santi m santi nou nou genlè e sou blag nou ye petèt gon rankont yon rankont m prale la donk. M pa kwè m ka fè anpil tan rete. Kòman ou pa ka fè anpil tan rete a? M pa konprann sa w ap di m nan, frè. Non, ba, tande, tande, tande. Non, pa fè m sa non. M konnen ou gen dwa pa vle kwè Nadia, men mwen menm, èske m konn rele w san bezwen? Èske m konn rele w? Non, bon, men ou pa konn rele m san bezwen, men se jan m wè w. Èske m konn rele w, m konn rakonte w yon bagay konsa? Avèk tout respè m gen pou ou, men, pa gen nenpòt, bon, pou mwen, nenpòt lè w te ka rele m nan, m panse m t ap vin kote w. M panse, si w tande plan m nan, m panse omwen ou ka gen, ou ka gen, kòman m ta di sa, ou ka verifye si se tout bon. Sa vle di, si se pou nou wè si se Nadia k ap bay manti tout bon, oubyen si sa l di yo e verite, sa p ap pèdi w anyen, ou ka eseye sa m pral di w la. M ap tande w, m ap tande w. Ebyen, ok. Ou konn sa nou pral fè? Kòm Nadia di m konsa, manman l ba l, manman w menase li ba l 24 èdtan pou li, pou li di l yo renmen. Sinon, y ap pibliye foto a. Gade, gade, gade. Menm mwen m twouve sa absid. Men sa nou pral fè. Premye sa n ap fè, n ap fè Nadia rele manman an. L ap rele manman w, epi l ap di l pa gen pwoblèm, li dakò pou l pa, pou l fè, pou l fè sa l te di a, men fòk yo wè, pou yo pale de sa fas a fas. Sa se premye bagay. Ann fè Nadia rele manman an. Apre sa m ap di dezyèm sa n ap fè. Rele manman an. Pa gen pwoblèm. Fòk nou fè sa, si nou pa fè sa pou nou, pou ou menm avè m, pou nou konfime tout bagay, se swa Nadia bay manti, oubyen se manman w ki fè sa tout bon. Dakò? Non, m ta renmen, m ta renmen wè sa. Deja jiska mentnan m p ap ba w manti m renmen Nadia. Pou sa w te pale ansanm avè m la, m ap vin kote w. W ap la? Non, kòm ou te di ou renmen pou mwen ansanm avè w, m dakò m ap vin kote w. Fè m konnen si w vle m vin kote w. Byen, ok, m ap swiv. M ap swiv ou, madam. M pa ka pran telefòn nan, monchè, sa w ap fè konsa? W ap gate plan an, men. M te gentan di w konsa, sa ka choke w. Se sa m tande Nadia ap eksplike a, ke di m santi apèl la. Sa se yon toujou. Sa di fòk nou konfime tout bon. Konprann? Ann ale. N ap toujou rete sou plan baz. Dezyèm sa nou pral fè. Kounye a la, nou pral fè Nadia al kote l la. Lè Nadia al kote l, ou menm ou pral akonpanye Nadia. Men, tande byen, men ou menm ou p ap antre. W ap ret deyò. W ap ret deyò. Epi tou Nadia li menm, l ap antre, li pral kote l. Nadia pral fè yon fason pou l bat vant li, epi ou menm pou tande tout bagay pou kontinye. Ou konnen w te ban m 24 èdtan epi tou. Daprè jan w te pale ansanm avè m, m pa vle pou lage foto yo, fanmi mwen wè foto yo. M dakò kounye a. Non, dakò, mwen wè sa m t ap chèche. Se sa m t ap chèche. Byen kontan. Men poukisa se ou mwen menm ou chwazi menm? Paske antanke mennaj pitit ou. Depi menm lè ou te vin nan Rico a, m te gentan sou ou, m te gentan tèlman renmen w, m te gentan apwouve w sa. Jis m pa t kantite lanmou yo pèdi. Tout lè ou wè m te pouse do w la, ou te ale a, tout sa e te lanmou yo. Ah bon? Paske m wè ou se yon bèl timoun. M wè m ka fè ou dabò. Bon, si m te ka menm egzile Rico menm. Pou m te ka gen yon pou kont mwen nèt, li t ap bon pou mwen. Mwen pa egzile, men m egzile m. Ah, ou te dèyè pòt la, Rico? Ah, non, m te devan pòt la. Mèsi, manman. Men eskize m, Rico, eskize m. Silvouplè, mwen fè. Wi, m te pale w pa t janm kwè. Te tèlman kwè nan manman w. Bon sa pase? Mèsi paske w te veye m sou tè sa. Mèsi ou te fè m rive kote mwen. Pa vre non. Manman, manman silvouplè, silvouplè. Paske w fè m rive nan nivo m ye. Kote m ye. M rete devan w, m bay mèsi anpil. M konnen m pap ka renmen nou sa. Ou renmen Nadia plis pase m? Manman! Ou wè depi jodi an, m ap mete men do w pitit gason. Si w ou konn kòman w sèlman w ka konsidere m ou bon pitit? Si w gon pwoblèm, w a ba yon moun komisyon pou ban m, lè l ban m mwen menm m a konn sa m a fè pou ou, m a voye komisyon ba ou tou. Ou p ap pran telefòn mwen? Lè m rele w nan telefòn ou p ap pran telefòn? M pral touche sim mwen, m pral touche sim mwen, m p ap gen menm telefòn nan. Aprè tout mizè m fin pase avè w yo? Aprè tout sa w fin fè m yo la tou? Ou trèt mwen antanke manman m. M pa fè w anyen. Manman lè fini relijyon sa rantre ladann ou gen kè m pa ta dwe rele w manman ankò. E pa vre, e pa vre non. M pa ta sipoze rele w manman. Jan m apresye w, jan m adore w. E pa vre Rico, e pa vre, sa w panse a e pa vre. Pa gen anyen m te ka konpare w avè l non. Ditou ditou nan vi m non. E pa vre, e pa vre, sa w panse a e pa sa Rico. Men mesye. Waw! Mwen ou ta wè, ou ta vle, ou sipoze wè bonè pou mwen. Pou ou kanpe ou menm ak pwòp konsyans ou, pou kraze fiti madanm mwen, yon moun m pral fè vi m avè l, mwen prezante w li, e m wè bonè m ladan l. Mwen pitit de moun li ye. Pou kanpe, bon menm lè w ta gason w ye a, non madivin yo ba w la. Pase mwen pa t ap kwè manman m te ka madivin, m oblije di li konsa. Menm lè w ta sa, ou t ap chache yon lòt fanm, yon lòt vye bagay menm jan a sa w ap fè a. Men se pa pwòp mennaj mwen, se pa Nadia w ta wè ladan. Lè fini mwen menm kòm pitit gason w. Pitit ou. Cheri, m pa konnen ki pozisyon m te ka pran. Kòman, ak ki mo, ak ki pawòl, nan ki langaj, nan ki lang m te ka al mande w eskiz. Premyèman, pou sa moun yo te, Bondye te mete pou te fè manman m mete m sou tè sa a, fò. Bon, mwen menm w ap trete konsa, Rico? Ou pa gen lavwa pale la. Bagay m pa ta dwe di w. Men, pou mentnan, se mwen k pou di w. Pou sa w fè. Pou sa l fè w, mature pase m. Avan menm ou menm gen de bagay te vin di m gen bagay m t ap chèche dekouvri. Eskize m mwen menm pou desepsyon m te fè w. M te mete w deyò lakay la. Lè w t ap rele m. Bon, se vre m te gen rezon, paske ou konnen ou te vin oblije fè aksepte pou te kite m. Men mwen menm tou, m te aksepte mete w deyò la. M mande w anpil eskiz. M espere w konprann mwen. Si w ta mete manman w nan plas la, san ke w potko konn anyen, ou te ka reyaji konsa tou. Bon, eskize m. Aksepte eskize m. Padone m. Mèsi. M p ap ka kite w la non. Ou wè kay sa? Pye m p ap pile. Oh, Rico kote w prale? Kote m prale? Rico rete la non. Rico kote w prale? Manman w wi Rico. Manman w Rico rete la non. Oh! Rico ale. Oh, pitit mwen, ou vini? Kòman w ye? Bonswa. Vini, pitit mwen. Ki kote m vini? Nan kay la, ou retounen? Nan kay. Ou panse m t ap vin rete nan kay modi sa? Ou kòman kay la modi a? Manman, tanpri souple, tanpri, tanpri. Wè, m bezwen yon ti trankilite, yon ti lapè. Tanpri, silvouplè. M vin pran rad mwen. Sa kay la genyen? Mwen vin pran rad mwen, paske m p ap ka ret nan kay sa. Kay sa modi. Ou ale ki bò? Ou wè kay sa? Pa gen anyen ki ka fè m ret ladan l. Kay manman w, wi. Kay manman m pou, bon, e kay pou fè madivin li ye pou m ta pral rete la, ebyen m pral nan madivin nan tou, m pral ladan l, m pral fè krèy. Pa gen lòt pitit non. Ebyen ou pral pran pil moun vin avè la, mwen menm m pral nan krèy, nan bagay sa yo, nan sa yo m pral ye. Madanm, kite m pran rad mwen tande. Non, ou mèt eskize m p ap fè sa ankò. Kisa m pral, nan kisa m pral eskize w la? Bon, ou gen kè w ap mande m padon pou tout sa w fin fè yo. Avan w te fè yo, ou pa t gentan konnen. Lè fini m vin la, m pa vin la pou m fè bwi, m pa vin la pou m ta pale anpil. Tèt mwen gentan cho deja. M pa gen anyen k ka fè m ret nan kay sa ankò. Bon, kòm rad yo, sa k dènye pile m pile a, se pou rad yo k fè m pile la. Men mwen menm, ou pa t ap menm wè m ankò. Se sa k fè m plis m bezwen lapè, m bezwen pou m al viv viv mwen, m pral fè vi m kounye a. Ou menm w ap fè vi w, si se avèk madivin parèy ou ka fè vi, se nan sa w lage w. Bon, eskize m si m di w sa, men pa gen lechwa. Se sa w ye, sa moun nan ye, se sa l oblije l ye. Se sa w oblije di l, sa pou fè. Rico, padone m non, Rico. M mande w padon pou tout sa ki te fèt yo. Depi w ale a, m santi m mal viv, m ap mal panse. M santi m sèl anndan kay la. Konsyans mwen repwoche m tout sa m fè yo m pa t dwe fè. M pa t dwe fè yo. M mande w padon jis m panse w ap padone mwen depi de tout sa k te pase yo. M p ap janm rekòmanse fè yo ankò. M kwè w ap padone m e manman w. M kwè w prè pou w padone m. M mande w padon anpil. E manman m. Si w te manman m, e pa sa w t ap fè non. Ou pa t ap chwazi kraze m, kraze pwòp fwaye m non. Yon moun m ap konstwi avè m, ou pa t ap chwazi pou te, se ou menm ki t ap fè. M ta prefere yon lòt moun. Pou moun ki gen deyò a, pou moun ki sanble a bagay sa yo, èske se Nadia ou chwazi pou te ka la? Ou wè moun nan pa sanble sa non. Ou ta chwazi moun, ou pa fè chwa tou non. Ou chwazi moun ki nan may ou, ki nan stil sa ou ye a. Bon, de tout fason, de tout fason, m pa t vin la pou pale anpil. Konsyan sa m fè a pa t dwe fèt. M plis bezwen lapè m. Ou wè sa w di m la, bon pito w pa t menm pale. Pito w te kite m pran antre pran rad mwen, ou pa t menm pale menm. Ou enève m. Ou wè ou enève m la. Paske m pa nan po m. M te deja pa t nan po m, ou deranje m tou. Ou wè rad yo? An verite, an verite menm rad yo m kite. Si w vle wa vann yo, an verite menm rad yo. M pa, Bondye ap ban m, Bondye ap ban m kòb m achte lòt, a? Pran konsyans de sa m fè a. Konsyans de ke? W ap janm pran konsyans? M pa t sipoze fè yo. Rico padone m non. Se padone. Rico vini non. Rico ale.